Pa janm al eseye konyen ak yon lòt nèg jis pou ka retire yon nèg ke w avè l nan yon pwoblèm. Pe enpòt sitiyasyon, pe enpòt pwoblèm li te ka genyen an, pa janm eseye fè sa. Ou ka regrèt pou tout vi w. Ou vle konprann pi byen? Ann ale, m pral eksplike w. Toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? M konnen byen gen anpil nan nou k renmen nèg nou anpil. M konn anpil medam mwen yo, gen anpil nan nou ki renmen nèg nou anpil. E otomatikman, nou gen yon nèg nan vi nou, nou renmen l, nou prè pou n fè nenpòt bagay pou li. E m konn anpil nan nou ki di mwen menm nèg sa pou jan m renmen l lan la, pou jan m ap fou pou li a la, so m pa wè sa m p ap fè pou li a. So si l nan sitiyasyon, m pa wè anyen ki egziste ke m p ap fè pou li. M vin oryante w jodi a, m vin egzòte w. M konnen w gen anpil lanmou pou nèg ou a. M konnen w p ap ka viv san li. Men kite m di w yon bagay. Pe enpòt lanmou w ta gen pou yon nèg, pe enpòt a nivo foli w ta ye pou nèg sa a, kit li ta nan prizon, nan pe enpòt sitiyasyon ke l ta twouve l la, nan pe enpòt sitiyasyon ke l ta twouve l, pa janm eseye kouche ak yon lòt nèg pou retire nèg ke w avè l la nan yon sitiyasyon. E menm ke l ta nan prizon. Ok? Menm ke l ta nan prizon. Pa janm eseye kouche ak yon lòt nèg. Konsyamman, volontèman, jis pou retire nèg sa a kote l ye a nan prizon. Sou pretèks ke ou renmen l anpil. E m konnen w renmen l anpil vre. Sa pou konprann se ke nan nati gason an menm, li pa dakò pataje fanm ni. And no account. Sou okenn pretèks. Li pa dakò pataje moun lan avè l. Sa pou konprann se ke nèg ou avè l la, pandan l potko avè w, ou te gen yon vi w, pa vre? Dèfwa, li gen dwa nèk rete l ap pran kèk enfòmasyon, lè sa l potko menm nan vi w menm. Gen kèk enfòmasyon l ap pran, men kòman w t ap viv avèk nèg ou, men kòman w te. Sa yo deranje l. Sa yo deranje l. Li potko menm nan vi w, li potko menm rekonèt ou menm. Yo deranje l. M pa bezwen di w, nan moman li vin avè w la, nan moman ou nan vi l la, pou l ta konnen yon bagay konsa pase. Ayayay! Nan nati gason an, li pa dakò sa. Li pa dakò pataj sa. Li pa dakò pataje moun ke l renmen an. Pandan l nan sitiyasyon an, li ka toujou rele w, l di w, cheri, fè tout sa w kapab, fè tout sa k posib pou w retire m la, tanpri. Si se sèl ou menm ki opsyon l. Gade, ou mèt fè tout sa w kapab vre. Si ou tcheke fanmi ou pa jwenn, si ou tcheke zanmi ou pa jwenn, si tout pòt ou frape pa gen okenn pòt ki ouvri pou ou, w ap oblije rete gade sitiyasyon an, di l ou pa gen anyen ou ka fè ankò, n ap tann toujou. Yep, di l n ap tann toujou. Men pa janm al eseye kouche a yon nèg jis pou retire l nan sitiyasyon ke l ye a. Paske sa pou konprann se ke ou ka di w ap retire l nan sitiyasyon an, li p ap konnen. W ap kouche a nèg la, w pran kòb la, w al retire l nan sitiyasyon an, li p ap konnen. Men fò w konnen ke l ap konnen kanmenm. Ou ka toujou panse l p ap konnen. Pou ou menm, ou te ka di bagay sa a, w ap fè kòmsi l pa t janm egziste. Men se nèg sa k fin kouche w la li menm. Ou panse l pral fè kòmsi sa pa t janm egziste li menm? Li ka bezwen agase nèg ou a menm pou l pran w, epi gade, li itilize sa menm, li fè l mache, li bouste l tout kote, jis pou l ka rive nan zòrèy nèg ou a. E kwè m si w vle, otomatikman li rive nan zòrèy li, menm ke w ta wè l kouche bò kote w. L ap dòmi avè w, l ap fè lanmou avè w, l kouche bò kote w, otomatikman sa pase nan lespri l, li deranje l. E kwè m si w vle, menm ke w ta wè l ret avè w, se yon planifikasyon l ap fè. Li poko gen lòt opsyon, l poze avè w toujou. Men, le jou ou li fin aranje tout bagay, l ap kite w. E si w ranse, l ap peye w kòb ou te kouche a. Kòb ou t al kouche pou w te vin retire l nan prizon an, l ap kalkile tout kòb sa yo, epi l kreye mwayen l remèt ou tout. Epi l kite w paske l p ap ka viv avè l. Se nan nati gason an menm sa ye. Si w nèg pa di w sa, l nan manti avè w. Pe enpòt nèg ou wè k ap voye w al kouche avèk yon lòt nèg, jis pou w kapab retire l nan yon sitiyasyon, pou w ka ba l lajan pou l bèl rad sou li, ou konprann, pou l ap woule bèl machin, kwè m si w vle. Li pa bezwen w, li pa gen anyen serye l bezwen fè avè w. Li sèlman ap itilize w. Li sèlman ap itilize w pou l ka satisfè bezwen li, dezi li, men li pa bezwen w, li gen lòt moun li k ap tann li. Fò w pridan. Ou ka toujou di, se pa anyen, m renmen nèg mwen anpil, but m panse l pap, m panse l ap konprann sa, paske de tout fason li wè se nan yon sitiyasyon li ye, se ede m ap ede l, se kreye m ap kreye mwayen pou m retire l la. Ou wè? Pandan l nan sitiyasyon an, yep. Men aprè, li pap ka viv a sa, kwè m si w vle. Sa vle di fè tout mwayen, fè tout fason pou pa janm kite tèt ou antre, pa janm foure tèt ou nan yon sitiyasyon parèy. Ou ka regrèt pou tout vi w. M twò renmen nou, m twò damou nou pou m ap nan manti avè nou. M oblije ba nou bagay la jan l ye a. Paske m oblije egzòte nou, paske m pa vle wè n ap soufri. M twò renmen nou, m pa dakò pou n ap soufri. Moun ki renmen w lan, se pa moun ki kite w ap soufri k pral vin siye dlo nan je w la, men se moun ki wè soufrans lan a lavni, ki wè l kèlkepa, ki di w, eh, ban m evite w ladan l. Li pa kite w pase nan wout la. Konsa, dlo a p ap bezwen vin nan je w ditou. Fò n pridan, hein. Fò n pridan. Ok?